Waw! Se ti medam papa. Depi m vin bò isit, m toujou mal pou m jwenn yon timoun pou m trip mwen. Jodi a la, m sanble m gen de k ap vin la, m ap trip mwen avèk yo, m ap byen trip mwen avèk yo. M ap byen trip mwen avèk yo, enjoy mwen san pwoblèm. Paske m pral wè sa k nan kè yo jodi a. Paske m bezwen yon timoun pou m soti aswè a. E si m pa soti aswè a, sa p ap rete m byen. Fò m deplase avèk yo, m al trip mwen. An avan, m pa konnen kòman sa ap soti. Il fo ke sa soti pou mwen. E yon sèl bagay yo di m konsa, yo vòlè. Yo di m yo vòlè byen sa la, m ap jere m kanmenm. M wè si m kapab met, m ka met may mwen. M ap met may mwen. M wè si m kapab mete kontwòl sou yo. Pitit, bon jodi wikenn nan menm, sa n ap bay yo? M pa wè anyen, m wè lari a yon jan flou. Bon mwen, lari a pa gen anyen la vre non pitit, bon m gade anwo, m gade anba, lari a blanch. Kòman nou te ka jere sa la pitit? La ou konnen m pa konn kisa n ap fè non. E fè nou ta kou nan menm kesyon yon sèl vès. E jodi a nou pa rantre nan kay la la pou nou pa rantre anyen non. Pitit, fè nou manje. Bon nou pa pale koze kay la, manje a pi mal. Enben, an nou vire, an nou vire, an nou tcheke pi devan pitit. Oh, pitit. Pwoblèm. Gad yon dyaspora. Gad de timoun. At gen la dyaspora. Kot nou viv timoun? M sezi wi. Kot nou viv? Ah non. Fon ti kanpe nan nou bwè epi n ka gade nèg la pitit. Zanmi. Ki kot nou viv? Bon mo. Ah non. Gen afè wi. Nou pa mal menm non. Gad de timoun mezanmi. Chanje. Fè nou degaje nou pou nou pran ti kòb la la. Ou wè sa la, nou p ap lache l pou may. Fè nou wè kòman nou ka jere sa. Nou pa manti non. E pa nou pale sou mwen timoun. Non, nou pa pale sou Nou pa pale sou ou non, nou jis nou pale jis ap pale. Nou pale sou mwen, m pa konprann. Mwen nou pale sou mwen. Non, nou pa pale sou ou, premye fwa nou wè, nou Men gwosè sa. Yo te nan bay bay sa. Zanmi. E ti flè sa, ki moun ki te pote l la? Ou gen madanm? M pa gen non. Ou menm ak kiyès k ap viv lakay ou? Mwen sèl. Zanmi. Ou pa moun k ap viv isi non? Ou pa viv isit non? Isit mwen viv. E vre, nan ki zòn ou viv la menm? M ta al ba w yon ti vizit yon lè. Ba w yon ti vizit yon lè? Wi. Sa bon pou mwen ti vizit. E vre? Apre sa di m non. E di m non, kòman w ye menm? Trè byen cheri. Kontan wè nou. Anfòm? Wi, m wè w anfòm vre wi. Kontan wè nou. Ou pa gen anyen la menm non? Bagay malè. Ou pa ka jere nou anyen? Pa gen anyen menm menm. Menm anyen ou pa ka jere non. Ou pase mouchwa nan pòch ou mezanmi. Se konsa pòch mwen ye wi. Pa fè sa. Konsa, non monchè. Bagay yo pa ka fèt konsa cheri. Deja konnen bagay yo pa ka fèt konsa. Nou menm, se chache n ap chache nou wè w la nou pran chans nou. Nou tou bon. Wi. Degaje w non gade pou wè kòman w ka brase bagay la ba nou. Gade sou pa nou bay wè nou. Gade, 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 gade. Fouye pòt la pou wè. Gade, gade pa bò isit pou wè. Gade, gade. Pou wè jan bagay la ye. Yo genlè pa kite anyen menm. Gade pou wè. Anyen menm? Ebyen nou pa kite anyen. Nou ta fè yon jan nou ta kite yon bagay. Jan nou wè w ye la mezanmi. Nou ta kite yon bagay. Nou pran tout. Mezanmi. Dyaspora deja dyaspora. Li ka souse wi. Mezanmi. Genlè w ka bay plezi. Konsa nou menm nou ka bay plezi. Se vre? Bon mwen, sitou pou mwen menm, men mwen cheri. Mezanmi. Yon sexy man. Sexy kana wi. Kounya kòman m ap fè la? Enben ou konn kòman ou ka jere sa? Mwen, m gen plan m aswè a. Gen yon timoun nan men m. Ah, si se pou aswè a la, kounya nan pla mon cheri. Nan pla men w. Gade pou wè kòman ou ka jere sa. Nou kwè sa kanmenm? Wi. Gran nèg sa yo e konsa, ou pa ka bay gran nèg sa yo move bil. Nou konnen nou pa ka bay bil nou, depi nou fin genyen nou mache. Wi, nou mache. E bon bil la pou nou bay. M'en kòman malere fè viv menm. M'en kòman malere fè viv. Anben, dat m ap mache la. M ap mache lontan. Nou resi kwaze yon bon grenn. Wi. Enben, kounya la kilè n ap wè la? Nou va di m kilè n ap wè la. O, enben fè sa non. Ou va nimewo a de tèt, mwen menm tou mache. Mache kòrèk wi mwen. Ou pa anfòm. Mache tou kòrèk. Fè m konnen nimewo a. Cheri, m renmen wè nou wi. Men pou m ta wè nou fòk se pita m ta wè nou. Pita? Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nenpòt lè w vle a. Lè w vle a. Gade m ap tann nou la menm kote a. Pa gen pwoblèm cheri. Enben, ou pa ba nou anyen non. Ok, tout sa nou bezwen, tout se pou nou la pou nou reponn. Pa gen pwoblèm. Pa bay manti non. Non, manti pa nan mwen. Pa gen pwoblèm cheri. M ta renmen ke se pa ban m manti, men m ap tann nou la. Pa gen manti nan sa. Pa kite m vye non. Non, pa gen sa. Ok, dakò. Ok, bye. Pa yo vin bon sou mwen, e kounye yo bon sou mwen wi. Yo pa bon. Youn vin pran 2000 pyas, lòt la vin pran 3000 la, li fè 5000, li konnen l bon. Li pa ka bon vre. Li pa ka bon. Mwen depi la m ap fè yo konprann ke sa yo fè a se pa bon yo bon. E m ap jwenn avèk yo, m ap jwenn avèk yo, fò yo pale m kòb sa, sa yo fè avè l. E y ap vin fè anpil sou. Yo pa ka ale. Yo pa ka ale. Yo premye konn yo bon. Yo pa ka bon. Yo pa konn poukisa yo ye. Hey, pitit, kote kòb ou a? Ou pa t gentan pran? Oh, bon m te gentan ba granmoun nan de dwèt pitit. Ou fou, m ta fè bagay sa. Papa mwen, kote m te pran pa m nan m boure l. Ay! Non, ou gen sou ou manman. Ban mwen, ban mwen, ban mwen pran la. Woy, m pa jwenn. M pa jwenn non. Ah! 400 goud. Genlè m bon sou ou wi. 1000. Enben pou nou ka gen menm fòs, pou nou ka gen menm fòs, w ap ban m nan pa w la. Pa gen pwoblèm non. Ou konnen kòman nou ye. Nou gentan fè kòb manje a. M ba w sa. Bon, si w wè sa. Granmoun nan pa konn kote l pran la men pita nan m bon sou li. Bon, bon, bon. M ale. Pa janm wè li ta mete lòk nan game nan men. Atis non men. Yo y ap fè kaka wi papa, yo bezwen kraze blòdè yo pap jere blòdè yo. Bon yo konn sak ti blòdè a men a monchè ann poste nou la. Yo m pap di anyen baz. Sèlman m ap poze kòm yo, ou wè sa m di la, jodi a dimanch li ye fò m wè si m pa pran youn nan blòk la men. Yo pa cho non men. Manti wi men jodi a medam yo kay brase m pa gen way nan bòch mwen nan bouda pòch mwen la non men. Mwen m blanch baz. Manzè toujou bezwen kraze m 100 kòb men. Yo mwen fòm pa kraze m konsa men. Ni mwen tou wi kolòn. Mwen si pou yon fanm kraze, wè si pou m ta kraze youn nan fanm yo, yo k pou peye m. Alèz monchè. Yo k pou peye m. Yo, ou konn sa manzè di m? Lendi a li vini li kraze m. Li di l ap ban m yon tenis 3000 goud. Li pa janm vin lakay la, m pa janm wè l ankò. Mwen menm. Bonswa, bonswa, bonswa. Ak ki laj menm la? Wouyy! Anfòm, anfòm. Men poze nou wi. Nou poze la. Kòman bagay la mesye? Poze, n ap fè poze, m pa janm wè nou papa. Manman n ap byen pase mezanmi, sa bagay sa ye? Byen pase, kote sa? M te byen bezwen w wi menn. M te byen bezwen w monchè menn. Ah monchè, depi m rantre jou ou fin al lakay la ou fin kraze m pa janm wè w non. Fè m byen anpil cheri. Bon, èske mwen menm sèlman k ka al lakay ou? Non. A vle di ou pa konn wout pou ta al fè wout pou ta al lakay mwen tou cheri? Ah pa fè m sa monchè, w ap fè m nève, pa fè m sa. Ou konnen, mwen men kòman m ye. Si ou vin lakay la ou kraze m, kisa ou pa vin lakay la ou kraze m, ou di m konsa, lendi ou vini ou kraze m. Ou di m konsa w ap pote yon tenis 3000 goud pou mwen. Dja poze cheri. Ou pa bezwen m ankò bebe. Fò m pale, fò m pale. Ou pa konnen, m pa konnen. Ban m di w byen. Ou vin lendi ou kraze m. Ou di m w ap pote tenis 3000 goud pou mwen madi, madi pase m pa wè w. Mèkredi pase m pa wè w. Jedi pase m pa wè w. Vandredi pase m pa wè w. Samdi pase m pa wè w. Men jodi dimanch ou vin kraze m san w pa pot tenis la. Ah machè. Cheri poze w m al achte tenis la m al dèyè tenis la pou w fè m pa jwenn li sa w bezwen m pa jwenn li. M pa jwenn tenis la. M pa itil sou bagay sa yo. Si w ap ban m yon ti kòb la, m te ka ban m yon ti kòb la. M pa jwenn tenis la m al dèyè m pa jwenn li. M pa gen anyen nan bouda pòch mwen. Kounya la, m kwè w vin ak kòb la, e pa vre? Ah, poze w cheri. Non, si w vin ak kòb la, kòmanse met kòb sou mwen. Pa fè m bagay konsa. Apre sa, w ap kraze mwen. Non, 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 m pa gen kòb. Yo, w ap kraze mwen. M vle pou nou rive. Sa k pase? Sa k Ou pot lajan jodi a, e pa vre? Ah, pa tèlman. Bon, byen, fè konprann. Ay, depi w ban m randevou, pot lajan mwen sou. Poze, poze, kite sa non. Chacho, yo me paré así, loco. Yo, Nou ka fè yon ti zen. Apre ou m pa gen lòt fanm. Cheri, ban m yon ti kòb m bè. Kèt, bon, kounya m ta kite yon fanm konsa menm. M ta kite yon fanm konsa, apre sa, lè moun timoun pa p tou kraze. Sa va anpil. Li mèt pa anpil, men. Fò di m kilè. Shit, man. Medam sa yo, se sa yo fè m. Al lakay mwen pran lajan. Woy! Ki la granmoun? Yo, a granmoun sa gen la. Sa misye ap fè la menm? Oh! Yo! Yo, yo. Kanpe, kanpe, kanpe. Poze, poze granmoun, poze granmoun. Sa n ap fè pou misye menm? Yo, wè medam sa yo menm? Sa n ap fè pou misye menm? Sa w gen a medam yo menm? Sa w gen a medam yo menm? Yo pale avè nou non menm. Apre sa pran kou wi. Pale avè nou non menm. Mande yo kote yo jwenn lajan sa y ap pran la. Yo wè fanm sa yo, e fanm nou nou ye. E fanm, e madanm pa nou. Yo, yo, nou pale anpil kaka misye menm. Sa n ap fè misye menm? Tande misye. Wè si w ta leve men sou fanm sa yo, n ap fout ou anpil kou. Wè antoulèka, wè pou sa w fè la. Wè anpil kou zanmi. Nou pale anpil.